Bonjou, bonswa zanmi m, sa depan de lè w ap gade videyo sa, n ap di w byenvini avèk nou jodi a pou yon pi bèl e yon pi bon videyo. Videyo ke nou genyen pou jodi a, se te live nèg yo. Nou konn live nèg yo se Tony Mix, Damako and Robenson Hip Hop Street. Chak lendi, li soti 9 è, bon, li abouti a nenpòt lè li vle, jiska X. Ke nèg sa yo gon live, yo pale tout tenten, yo pale tout bagay, but yè swa, nou menm nou te rekòde, menm si recording nan pa t vrèman bon, nou pral fè w tande ansanm avèk nou, kote ke nèg yo t ap pale de Digicel, Vwala, Comme il faut, Rockfam, Barikad epi Roody Roodboy, kòman sa te ansanm avèk Junon 7 ki t ap eksplike yon seri de bagay. Bon, n ap di w, si w poko abòne ansanm avèk nou, fè sa kounya. Peze bouton subscribe la. Peze ti klòch notifikasyon an. Si sou pèsonalize, mete li sou tout. Se meyè fason ou kapab rete konekte ansanm avèk nou. N ap di w n ap wè talè. Nou tande, Tony sa wap di a, sa nèg yo pa konprann menm. Sa map di sou live la la li enpòtan wi. Prana, Prestige, m pa gen, m pa gen, m pa gen kontra Prana. M gon deal a Prana. Ok. But, se semèn ki sot pase la m ta pral siyen kontra avèk Prana pou yon nonb dane. Jan peyi a vin ye la, yo fè yon ti kanpe. But kan tout bagay rebalanse, se youn nan, m te fè yon tweet sou sa. Se te rèv mwen pou m te gen yon kontra avèk Brana. E brother, m di w men, ou wè depi w ap viv men, toujou kwè nan tout sa w ap fè. Alèz. Epi yon bon jou, yo email mwen, kondisyon, tout bagay, epi brother, m gen yon kontra avèk Brana, nou just poko siyen. Brother, se te rèv mwen menn, ou konprann? Se sa pou nèg yo konnen, gon fason pou vann tèt ou baz. Se sa k pi enpòtan. Epi nèg yo plis, nèg yo, men, nèg yo ap plenyen yo pa gen sponsor, y ap joure fanatik tout jounen, y ap joure moun, y ap fè vye kòmantè, di, joure moun, reponn moun. Mwen menm, ou konn kijan m ka reponn yon moun nan yon kòmantè ki fè yon kòmantè negatif sou mwen? Sa depan. Premyèman, fò m al gade moun nan, èske l vo lapèn pou m reponn? Sa depan de kisa moun nan di pou m reponn li tou. Ou konprann? Yo pran Mako non, pa wè, pran Mako ekri yo wi, pran Mako non. Si son ati je, si son ati je ma fami pa lapèn. Epi lòt bagay mwen genyen lakay mwen ankò, Sponsor a konnen sa trè byen. Depi se biznis Tony Mix, ou pa gen yon ka repwoche m. Ou gon jan w vin jwenn Tony Mix lan, li gon jan l te vann tèt li, ou pa ka di l pou li chanje yon seri de bagay. Alèz. Mwen menm ki konnen mwen gen de sponsor, gen de bagay kòmsi m pa ka di yon seri de bagay. Èske w la? Men kòmsi ou pa ka di m kisa pou m fè. Kòmsi Mako santi sa nan lòt sans wi. Nou pa sou fanm nan, fanm nan pa ka ba w nenpòt bagay non. Pa gon sponsor ke m travay avèl menm kòmsi ki pa renmen m non. Wè, m konn gen de sponsor ki kanpe m. Li di kèt Tony nou pa kapab. N ap oblije kanpe w. M di nou menm nou kanpe m, men mwen menm mwen pa kanpe. Ok? Yo kanpe yo menm. M pa touche pandan 2, 3, 4 mwa, men m still ap travay pou yo. Lè yo vin pran m ankò papa, ou konnen yo tou peye m 2, 3, 4 mwa yo te kanpe m nan paske yo di yo, travay lan fèt men. Konsa monchè, konsa moun fè biznis. Lè w se atis, ou vann tèt ou, ou konpòte w an grapyay, Y ap achte w, menm jan y ap achte w. Wi. Epi tou sa yo toujou ap di, kòman fè se Tony ki gen tout sponsor. E Tony, sa nèg yo pa konprann, sponsor a bezwen vizibilite. Wi. Tony, kòman fè gen plis sponsor ke Valmix? Depi nèg la gen de twa grenn moun devan l, li fou. Kòmsi se vibe pou l mete. Men mwen menm lè m gen moun devan m, premye sa m fè se vann sponsor a bay piblik lan devan m nan pou yo konsome pwodui a. Paske toutotan ke pwodui a konsome plis, li pi bon pou mwen. Ou konprann mwen? Donk nan sans sa, se sa. E sa ke gen de sponsor kòmsi yo di a, Nou ta renmen deal a Tony but nou pa gen bidjè pou Tony. But pou mwen nou pa gen bidjè pou mwen m pa la. Paske mwen chè anpil. M chè anpil. E m pa fè deal 6 mwa. On sponsor minimum pou fè on deal avè m se 2 zan. Renouvlab. 2 zan. Men bandi legal la, sa k rele bandi a? Tande, zanmi m, tande byen sa m di w wi. 2 zan. Renouvlab. Note byen, Atik sa a li gwo. Renouvlab. pwoteje tèt ou. Kiyès sa yo? Talè, sa m ap di a enpòtan. Nan mouda w, w ap pale klè. Wi, w ap di klè, m ap pale klè, pa gen pwoblèm. Ou wè kèlkeswa kontra ou fè avèk yon sponsò, ou menm ki atis, m ba w sa kòm pwen. Mete sa nan kontra. Depi gen yon atis ki nan ki konpetitè w avè w sponsò a siyen l fò l mande w èske w dakò dabò. Rezon, on nèg konn konpetitè w, li vin nan menm konpayi avè w, li fè yon jan, li fout ou deyò. Wi. Fò w gon atik pou w pwoteje tèt ou. Ou pa gen dwa siyen kèlkeswa atis ki konpetitè w. Alèz. Sa pa E fèt. menm jan Barikad wap fèm, yo te bay wap fèm 5000 dola, yo te bay Barikad 280 mil. Manti, sa pa janm fèt, manti. Hein? Manti. Konbyen kontra lane a Digicel? Oh! 100 000 dola bay. Nap pale. Hein? 100 000 dola. E sa map di w, ou pa ka di manti, yo bay Barikad 280 mil. Non, e pa Digicel. Kisa te ye nan Vwala? Li te nan Vwala. Nou pat nan Vwala non nou menm. Hein? Nou pat nan Vwala. Epi nou nan Digicel, nou travèse a plis kòb pase w wi. Non, ebyen non. Sa depan de moun ki fè kontra a. Pa gen moun, se yon enstitisyon nap travay pou li. Non, ebyen, yo baz. Yo baz. Nou menm lè nou fèk jwenn Digicel baz. Nou pat konn, e te premye sponsor, nou pat konn bagay sponsor. Nou te konn, ebyen, e pa 100 000 dola. Nou te konn jwe pou kat. Non, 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 non. Kòman pou kat la? Lè nou fè kontra Digicel, chak ane, chak telefòn ki vini, yo ba nou, yo ba nou nouvo telefòn. Nou gen kat. Fantom te gen fòm dilè vwala nan Digicel. A? Epi yon peyi tèt chaje, vwala ki te sipoze nou menm Digicel yo menm. Paske yo te. Yo, fò konnen Barikad te pi bèl gason. Manti monchè. Oh men. Ban nou bèl gason nou anfan. Tobias, ou pap janm di Tobias, Tobias, e sa mwen kap pou ou la, nèg pa fè kòb. Robinson! Pa antre nan bagay sa non Tobias. Robinson! Bon kounya nèg la pale de bèl gason. Tobias, ban nou bèl gason ki te gen nan WhatsApp. Tobias, li pale de nèg ki pi fre. Yeah. Ban nou bèl gason nan WhatsApp. Di m pale gason non mesye. Oh, ou moun chòv. Chòv, kòman chòv la? Pa pale nèg chòv yo pa non papa, pa pale, pa fè grimas sa non papa. Yo, lè sa m pa pale non. Nèg ap pale de bagay bèl gason mesye. Antouka, ou konnen Rock Fam nan. Rock Fam nan Barikad la, nou te peze lou menm. San nou lè. Bon sa vle di, yo siyen Rock Fam e kato ba nèg yo? Wi, rès kòb la pou 4. Ou wè kaka mesye. Nòmalman yo ba nou 4 chak mwa tou. Men plis lajan, plis telefòn. E yo sponsorize nou 50 pousan nan whatever sa n ap fè. Wè te toujou ap fè ti pwogram. Nan Barikad, gen Izolan ki Djega, gen Fantom. Bon m pa menm pale de Dejavu a dat. Lè w pran Damako ti Pweli Boy. Se yon bif. Men lò travèse nou ak fanm. Sa, se brek sa, se brek sa, Yo di Tobias se monster. Ale Mascar. Yo soti. Rele Spirit anba live la li pral fè Damako frèt li gen zè Damako a nan menl. Ah Sony sa. Sony. Kiyès ki anba live la? Thompson. Ah non. Sony. Wako. Yo. Wap sone men. Kiyès ki anba live kiyès ki anba live la? Tony. Kap tire li yo gen zen wako wap Tony. Pa gen moun ki gen zen. Ou wè bagay sa, depi ou lè pou vin nan la pou n bif ou map flush ou, pou bif ou map flush ou. Hey, kòman fè tout nèg ede mwen yo gen zen mesye? Gyèt. Oh on fi wi men, on fi ki di pou m rele. Kiyès sa ki kiyès ki rele? Kòman ki nan nimewo fi a, Tony Mix? Tony! Kòman ki nan nimewo fi a? Tony! Yo fè kòb la sou mizik yo gen kap stream tou èske w konprann sa m di w la depi atis ap pwodui li gon fan base e menm si l pa jwe m panse ke li kapab fè kòb pou l viv èske w konprann sa m di w la gen anpil nèg kap fè kòb kap fè anpil kòb la men yo genlè pa ka pa vle met chif yo deyò men gen nèg kap fè anpil kòb pa egzanp Roody Roodboy ap fè anpil kòb sou nan streaming èske w konprann sa m di w la so m te vle fè pwen sa pou Robinson avèk Tony Mix. Sou dosye sa, e sa fè m te vle ke nou kenbe sijè sa paske gen anpil bagay k ap fèt sou teren an. Men kounye a la, èske w ka bay yon estimate? Paske mwen men kijan m al eseye konprann li. Daprè rechèch mwen fè, m wè nèg yo fè kòb vre. Men, jan kòb yo fèt sou entènèt la, se an fonksyon de pwodui kote w ap viv. Non, e pa pou 3 vues non. Kiyès ki gade w plis? Enpòtan e sa m di w paske. Si w gon fanbase Etazini, ou fè sa menm Ayiti. Si w gon pakèt moun Etazini k ap gade w. W ap fè ti kòb. Kòb la ap fè plis paske moun Etazini yo, piblisite k moute sou yo a, ameriken oubyen moun aletranje yo, yo envesti anpil nan pwomosyon. Donk si moun nan se Etazini li ye, w ap fè plis kòb pa rapò avèk moun k ap gade w Ayiti. Men moun Ayiti k ap gade w yo, yo ba w ti kòb tou. Èske w konprann sa m di w la? Fanbase ou, si l Etazini, w ap fè plis kòb. Wi, men dèfwa m ale pi lwen paske w konnen pifò atis nou yo se Ayisyen k ap swiv yo. Paske lè yon nèg ale. Non men Ayisyen ka swiv an se pa yon pwoblèm. Si Ayisyen an li ap viv Etazini, view sa a li pi chè. Èske w konprann? M konprann, m konprann. Pi fò moun yo se moun Pòtoprens. Paske jounen sa ou wè nan Instagram nan, pi fò moun nou yo, nou gen, se pi fò moun Pòtoprens k ap swiv yo. Paske pa bliye, nan ane atis la blow up la, Pi fò moun k ap swiv li yo, paske rezo sosyo pa t alamòd konsa. Nan epòk se te ou menm ki t ap mache, se te Marina, rezo sosyo pa t ko alamòd konsa. Moun ki pou vin swiv nou, ki lòt moun ki vin nan lòt peyi etranje yo, yo vin swiv nou nan 2015, 2016. Pandansetan, gen de atis ki deja ap fè depi 2010. Kounye a, lè w ap gade live sa, talè w ap verifye w ap wè, nèg la gen moun Pòtoprens, li gen moun Kanada. Ou konprann? Li gen moun. Epi w ap gade wè pousantaj ki plis la se moun Pòtoprens. E moun Pòtoprens yo se de moun ki pa gen pouvwa dacha. Robinson, Yeah. On atis pa ka fè kòb pandan w pa gen mizik k ap mennen, that's it. Non, gen, non, men. Sa se toutafè dakò, wi. Non, se pa ki dakò. Yo, sa pa egziste, baz. M gon account YouTube, malgre m pa konn fè milyon views, m te konn touche sou li. Imedyatman, mizik ou p ap fè views, ou p ap gen kòb, ou p ap fè ankò. Non, Fò w pwodui, fò w pwodui, ou pa ka fè. Yo, ou pa ka pa pwodui, ou pa ka pwodui, ou pa fè hit ke w te konn fè a pou w di w pral viv. Ou pa pwodui, ou pa fè, toutafè dakò. Men nan yon nèg Ayiti an, depi l ap pwodui, depi l ap byen travay, li pa bezwen sou ki, li ka li ka jenere kèk revni sou entènèt la e la m ye. Juno, m ka di w yon bagay baz. Ki nimewo pwochen yon atis ka fè? Majorite Ki nimewo pwochen yon misye ka fè sou pa mwa sou YouTube? Si w al nan YouTube account, tout atis ki gen, se pa tout ki gen 100 000 moun ki like paj yo oubyen 100 000 followers. Tande byen. Se pa tout atis an Ayiti. Dayè, lè nèg yo sòti yon mizik, yo ka di Robinson poste l pou mwen. Nèg la konn di si l pa gen official video a li p ap poste l. Paske w ap gade yon seri de atis kounye a, yo di ok yo gen 100 000 yo gen 100 000 moun ki like paj yo oubyen k ap follow sou paj yo, yo pa vle okenn medya poste videyo yo. Se yo menm ki pou jwenn tout kredi a. Dèfwa, nèg la konn sòti yon mizik li fè milyon views li pa fè yon dola avè l. Poukisa? Paske li kwè nan Robinson li p ap chwe, li kwè nan Sajès, li kwè nan Konpa Magazine, li kwè nan kiyès sa yo nèg yo, yo p ap poste yon bagay pou yo pa desann paj yo a. Si w gen official videyo a, yo gen dwa poste l pou ou. Men depi w pa gen official videyo a, yo p ap poste l. Ou konn videyo kiyès y ap poste? T-Vice, New Look, y ap poste Zenglen, Klass. Men atis an Ayiti poko mennen ase pou yo gon fan base, menm jan m ap di pou Tony Mix, li konprann sa m ap di an tou, gen anpil nèg ou wè k ap mennen, anyen pa nan men yo, paske medya ap bòykote yo nan yon sans, si yo pa gen official videyo a yo p ap poste l, se yo k pou fè kòb la. Pou jis kounye a nan mizik, nan biznis mizik pa nou an, nan HMI la, gen anpil atis ki an Ayiti. Ou ka jwenn Roody Roodboy ki an Ayiti, li toujou fè kòb nan YouTube. Li ka pa fè volim kòb li te konn fè a akoz de views oubyen milyon views li te konn fè oubyen kòb li te konn fè yo, li gen dwa pa fè yo menm jan ankò. Pa gen menm trafik la. Sa e bon. Pa gen menm trafik la. Pa gen menm trafik la. Nou pa pral bay moun manti, bay moun.